se la m ap jwenn ou. Sou palke a. Lè m rive devan, ou konnen m pa fin konn palke a byen. Epi m jwenn yon mesye, epi m mande l enfòmasyon, li esplike m antre la. Epi tak m ap mache la. Sa di, m gentan fè tout anba la, tout m vire wonn nan la. Bon, m gentan pase la deja. W ap chèche m? Wi, m pa wè w. Sa di m la? Kounye a e pandan m ap pale la. Wi. Oh, oh! Dat nou, ah, dat nou pa pale. Pitit! M kontan wè w, gad gwosè w, w ap fè bèl. Ki bò pwoblèm, pwoblèm? Limenna. Pwoblèm, m pa janm tande w. M pa janm tande w. M la wi, kot telefòn ou menm? Telefòn mwen pèdi. Ah, pitit, gen kòb. Ebyen, ann al chita non, pitit. Bagay yo pa bon menm. Ann al chita pou n pale. Pa bezwen tcheke James lakay li a non. Jodi dimanch la se sou palke a pou jwenn James. Jodi a fò li di m kote Francisco ye. Anndan gen ti gazon, nou chita pale. Pwoblèm wi pitit. M kwè m vini wè kè m kontan. E pa kè a kontan vre non, efò k ap fèt wi. Sa k pase? Monchè, papa m te voye yon kòb pou mwen. Epi lè m al pran l labank. Pandan m ap sot labank, yon vòlè rale zam sou mwen. Li pran valiz mwen ak tout kòb la. Li pran telefòn mwen. Sa w di m la? Wi. M te ansanm a Fadèl. Mwen sezi wi. Li pran valiz mwen, pran bagay Fadèl, telefòn Fadèl, tout bagay nèt. Se sa fè m ap rele w m pa jwenn ou an? Wi, e sa fè w ap rele m ou pa jwenn mwen pitit. Dieu merci ou pa gen ekrive w. Bondye konn tout bagay pitit. Oh, m sezi wi. Oh, pitit, m tèlman sezi. M tèlman sezi jou sa, anfen. M oblije, lè vòlè a fin fè sa, m oblije, e li di m vire do, m oblije, pou m kouri. Sa Fadèl di menm? Anyen, ou konnen gason. L ap pwoteje fi, bagay, ap kenbe m bagay, apre sa. Anyen, ou konnen gason, lè fini, bon, li t ap fè ti rezistans, li pa vle bay, m oblije di, cheri, bay li, bay li. Wi, paske vi w enpòtan. Wi. Se pa ti pwoblèm non. Apre sa, m la. Kounya la menm, m sot lakay ou, m te bezwen w, m pa jwenn ou. M di fò m jwenn ou paske ou konnen m pa gen telefòn. Jodi dimanch, m vin sou pak la. M pou kò m mesye menm yon ti mennaj m pa gen ansanm avè m, yon zanmi m pa gen ansanm avè m. Nèg ki bon blood mwen men, Francisco men. Shit, m pa gen kontwòl misye, misye te di m li pral an pwovens. Èske misye do ale a menn? M pa gen kontwòl misye menm non menn. Misye menm bri l pa bon mwen mèt la. Alo, bonswa papa. Pitit ou wi Sonèz papa. Ah non se paske m wè m wè nimewo a e m pa wè egzakteman. Kòman w ye menm? Sa k pase? Mwen la papa, m poze. Se m ap chache djem m pa ka jwenn djem, m wè bèl medam sa yo la, m fè ti kanpe la papa m ap gade yo. Ok. Eyy! Moun sa medam yo non. Di m non pitit mwen, kòman w ye? Pa pi mal non papa, ah bagay yo pa fin twò bon pa bò kote m, bagay yo pa bon menm. Sa k pase, sa k pase, sa k pase, kòman, kòman sa k pase? Paske avantyè m fè yon kontwòl, donk m pa jwenn ou epi m pa menm fouti mwen jwenn kòb la. Papa telefòn mwen pèdi. Kòman telefòn ou pèdi? Wi papa lè w te voye kòb la mwen. Non papa e pa lakay la yo pran l ou konn ou te voye kòb la mwen pandan m ap soti labank m sot dèyè kòb la vòlè brake zam sou mwen li pran tout kòb la a tout valiz mwen l rale l nan men m li pran telefòn mwen m pa gen anyen nan men m la papa. Kisa? Kisa? Wi e sa tande a papa. Anyen pa rive w pitit mwen? Non yo pa fè m anyen non yo pa fè m anyen. Oh Bondye. Ki, kòman, eksplike m, eksplike m, eksplike m, fè m cho. Epi papa ou konnen, pandan m ap sot labank lan, ou konnen m pa twò, m pa twò lwen. Mwen m di m ap fè ti mache a pye mwen. Epi oh, pandan m rive nan yon koub, oh, oh, vòlè rale zam sou mwen, di m ba l tout sa k sou mwen. Li rale m, m oblije m kouri lonje valiz la ba li, m ba l telefòn mwen. Papa, pitit ou manke mouri, si e pa Bondye ou t ap pèdi m. Wi papa. Kounya la menm. Non pa, li pa banm kou cheri, li pa banm kou. Li pa banm kou, li pa fèm anyen, e kòb la li pran telefòn mwen. Non m pa gen anyen nan menm non, ou konnen sèl ti manje k gen nan kay la, men m pa gen kòb avèk m pa gen telefòn tou, m pa gen anyen, m pa gen ti kòb ou konnen a kòb m pa ka fonksyone san kòb. Wi pa. Ou manke pèdi pitit ou a papa, ou manke pèdi m wi papa. Kot zanmi m nan m vini? Kote zanmi m nan m vini, m vin dèyè minit nan pou m te ka rele w paske w konnen m pa gen telefòn. Ebyen, ou konnen nan travay m ye la m pap ka pale anpil, men sa m ap fè nan semèn kap m ap toujou pale avè w sou telefòn sa, nan semèn kap vini an m ap voye w kòb pou w ap tou achte telefòn nan ladann tande cheri. Wi cheri doudou. Men w ap lè w ap nan lè w ap bezwen m nan m a toujou vin vizite zanmi m nan pou m ka rele w sou telefòn li an pou n ka pale. M ta renmen fanm sa k fè m ap pran kou. Shit, pito m fè yon leve pou m wè kote m jwenn djem. Jodi a fò m rankontre djem, fò l ban m, fò l di m kote Francisco ale. A e bon patnè l li, li pa ka pa konn kote l ale. Antouka, kite m al chache kote m jwenn misye la, e fò m pote misye sou pakè a. Jodi dimanch sa e la pou m ye. Ouh! Gad yon pwoblèm mezanmi, gad yon pwoblèm m met tèt mwen. Kounya kòman m pral kanpe devan yon maryaj mwen lè li vin konnen se mwen k fè konplo fè pran kòb la sou li e men vòlè a tou ala kòb la menm. Ap fè tout depi w nan konplo ak vòlè e vòlè w ye tou. Wi papa men ou konnen m pa pre zanmi m nan se mwen k pou deplase lè m bezwen w m ap vin kote zanmi m nan m ka rele w wa di m sa w ap fè a. Nan lè wap voye kòb la wa dim kilè mwen menm mwen ka. Pa gen pwoblèm cheri. Wi papa cheri. Pa gen pwoblèm pitanm, pa gen pwoblèm pitanm men sa w fè wè pridan wi pa soti nan lari pa ak zanmi donk m konnen ou konn jan lari an pye donk vòlè tout pou fè anyen pa rive de sa ki pase a donk fò w fè pridans tande bebe. Wi pa map fè pridans wi papa. Tande sa pitit mwen. Wi cheri. Ok m renmen w anpil wi pa. Dakò m Bye bye pa. Pòte w byen. Dakò cheri. Ok. Wi jan m di w la. Yon nèg map chache kounya m jwenn li atè a pa djem sa lap byen pase kounya lè w vin gade vòlè a vòlè la li vini li byen manje. Bon kòkòt m pap rete non ou konnen se apèl la m te bezwen sa m tap mache chèche w konsa pou m pap rete. Mwen pap rete tou non nou pral ansanm. Wi pa gen pwoblèm m deyò lontan fòk mwen antre. Yo! Byen jwe a. Ou papa map salye w ou pa pran menn. A chwazi pa pran la men nan moman sa. Men poukisa bon m salye w menn ou pa pran la men nan men. Pa zanmi m baz, m pa bay nenpòt nèg respè non baz. Shit men. Ou genlè pa zanmi m men m konn wè w menn, m konn wè w. Sa ka rive w Sa ka rive m salye w. Wè m menn e pa zanmi w zanmi m, ou fout deranje m la mèt la. M sot chita sou pak la la menn, sot kò m la menn, se vin deranje m. Yo! Silvouplè yon sèvis map mande w. Sa vle di jodi a tan m sou pak la la ou chwazi vin mande m sèvis sa menm? Map chache w depi lakay ou m pase lakay ou m pa jwenn ou non menn. Wap chache m? Wi chèche map chèche w menn. Zanmi w mwen ye? Dayè m pa yon vòlè menn, gade m byen menn, m pa sanble yon vòlè. Sa k di m sa mèt la? M pap pale de bagay vòlè tou mèt la. Pou dat fwa wap pase nan lari ou konn kwaze avè m ou pa janm nan adrese m e kounya ou chwazi adrese m mèt la. Baz, baz ete tande m. Yon ti enfòmasyon tou piti map mande w. Èske silvouplè ou ka fè m rankontre ak Francisco? Shit man. Kòman pou mwen ou vin mande pou Francisco? Bon m konnen se patnè w li ye. Ou pa konn nimewo telefòn li? M rele nan telefòn mwen pa jwenn li. Ou pa konn kay li? M al chache l m pa jwenn li, pòt li sou kle. Pòt li sou kle. E bon patnè w li ye, ede m non. Si w jwenn moun bò lakay li ou ta kite mesaj pou li men m pa kwè. Paske m konn se patnè w ye, ou mèt fè sa pou mwen m ap peye w menm. Patnè m li ye, m konn ki vi w gen ansanm avè l, m konn kisa w ap mennen nan lari ansanm avè l, men w vin mande pou li a. M p ap mennen ansanm avè l, s on kòb yo voye pou misye m bezwen bay li. Anben baz, kite nouvèl pou li lakay li m kwè. Si w konn kay li, ou kite nouvèl pou li m kwè l ap pi sipòte. Enben ok baz, kòm ou pa vle di m, mwen prale frè m. Ok, kenbe la, bòn chans. Pa gen danje non resan. Mande pou li pi devan. Dakò frè m. Ok man. Misye pale de lajan men. Gad, Francisco gèlè gen bwas nan men li menn. Oh, kòm m pa konn kòman bagay yo ap ye menn, fò m rele misye. Yo man! Ah, vin non baz. Ou gen pou di m ankò. Vin monchè, mwen la monchè. Ou fè m gwosè malonèt sa. Ou poko gen laj pou wont? Ou fè m gwosè malonèt sa. Ou poko gen laj pou wont monchè, vini monchè. Vin nan pale moun. Kounye a w deside ede m Ah, sa pa anyen menn. Yo, bon m di w. Mwen di w sa.